sa. E Djakout se di se kanaval ane pase, dayè yo lage vèsyon ane pase a. Epi ou menm ou fè l. Pou kiyès kanaval la, Shabba? Non, kanaval se kanaval mwen menm avèk Ti Reji. Se mwen ak Ti Reji ki toujou fè kanaval Djakout. E lè m di w fè kanaval Djakout lan, de la tèt o pye. Depi nan kòmansman jis nan fen. Nèg yo annik vin tande, epi m di w jwe. Jwe enstriman an. M te ka fè yon lòt mizisyen jwe tou. Paske sa se pou mwen l ye. M ap kite yon kay, m ap kite fanm. Mwen m se yon move gason byen. M kite yon fanm, m pran kalson, m pran bòt mwen. M pran tout bagay nèt m ale. E konsa m fè l wi. Bon kanaval mwen pou mwen ou enpoze m pran l. M te fè l pou ou. Kanaval pa sòti. Pa gen kanaval, te gen pwoblèm kriz politik, kanaval pa fèt. Men kounya, si nou te kòmsi an amoni, m te stil anndan ekip la avè nou. E se ou ki gen fichye yo? Oh, tout fal nou nan men nou. Ou pa ka di kanaval pou ou, fal pa nan men w, kòman kanaval pou ou a? Kanaval pa ka pou ou. Ok? So, si nou te an amoni, kòmsi pa t gen pwoblèm, ou ta pral benefisye de kanaval sa, ou t ap benefisye de Shabba. Men, m pa ka kite w m al fè ekip pa m, m al fè djaz mwen, epi pou m ta kite sa m fin. Yo! Ou wè bagay antèn sa? Fò m esplike moun yo jan m jwenn antèn nan wi. Rakonte. Antèn sa m fin jwenn nan pou m ta kite l pou nèg. Ah monchè, pandan yo pa ban m respè. Gade, pandan m kouche bò kot madanm mwen, m ap enpoze l dòmi. 2 zè di maten, ide a vini wi. Antèn, ou konnen w pap bliye si gen moun bò kote w. M ap chache jès la. Antèn anlè, antèn anlè, pipi, pasi, pipa, antèn. Madanm mwen fè, m m. M leve m bay chanm lan, m al nan salon. Epi m fin chache ti ide sa a k ap byen pase la tout kote. Epi pou m te kite l pou nou mesye. M pap ba nou manti, kanaval sa a, pa gen moun ki fon koral ladan l. Nou fè tout bagay, menm chantè a se Sidzy m te ba li pou l aprann li pou l vin fè pati pa l la. Men apre sa m pa la, si m pa avè nou ankò, m pran afè m bak, m retire vwa w, mete vwa Steeve K, The Perfect, Shabba rete, epi baton chokola. Epi ou met Rabòday la pa t la ane pase non? Rabòday la te ladan l men l pa t gou konsa. Li pa t gen tout vibe sa, m vin refè vibe dèyè a. Solo a m rechache yon lòt solo, m chache bay Bagay k ap mache, bagay k ap mache, bagay, epi m ap bay nèg, fò m bay nèg Rabòday yo. Team Madada, Team Madada. E se Black Mayko se sa? Black Mayko, se Black Mayko. Team Madada e baz mwen, m pa konn se Team Madada k fè l. Men m ba yo respè a, anpil love. M prete l, m prete l, ey, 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 ey. Bagay sa pral kraze Chandmas. Bon mwen m tou di nou sa, bon m kòmanse fè djòlè kounya. Ou wè sa Shabba te konn fè nan djakout sou Chandmas yo? Poko anyen. Sa yo pa t anyen. Pase lè w pike m, ou fè san soti nan tout kò m. Wi men kounye a, kounye a n antre anndan kanaval la. Ou pa pale de djakout nan kanaval la. Non, m pa ka pale de djakout. Si m pale de djakout, e kòmsi m pral pale a tèt mwen. Wi men kounye a sa vle di djakout pral pase jan l pral, m pa konn sa.